Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 lanmou. Retire. Retire. Retire linèt la non. Oh, tèt ou, tèt ou. Ou wè m bon kounya? Konsa renmen wè? Si w te byen avèk linèt la. Oh, bon m just achte yon bagay kòm fè m pa renmen l. Fè tankou w pa renmen linèt la. M pa renmen l. M ap kondi w. Non mèsi. Ah. Te sou wout ou mèt ale. Enben e la m t ap fè, te lè pa isi w ap fè. M t ap fè konsa e jis m wè w sou wout la, ann ale. M ap kondi w. Kòm se la m t ap fè, w ap fè la, nou prale. Ou wè m konsa kounya m bon. Ok. Kot manman w? Kot manman m? Li la. Manman w pa konn wè w? Poukisa? Gade piti. Ou mèt mete zanno a? Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Tèt chaje, may toujou, may nèg ap fè la. Mwen pa di non. An pasan, kote moun ye? Apre sa, ou konnen misye la, e misye poze, menm si nou la, misye pa rankontre. Malè m vin avè l, nou pa wè l. M p ap ba w manti, pou moman la, e misye vre k ap byen pase wi. M p ap ba w manti. Joel kout la la, baz, mè pwoblèm wi l ap bay. M konn misye, m konn sa Kenzie a, m konn sa. An palan tou, e fanm nan k ap pale m nan, kòman sa? Konnen w pa konnen, baz. Bon, si w te konnen, ou pa ta poze m kesyon sa a. Nou nan chita, nou ka pale, nou ka ban m koze. Anben se bon pawòl wi, w ap ban m, m ap ba w tou. Ou konn manzè menn, pa fanm ki fasil menn non. Pa di m. Yo, wòdè, nan may mwen kisa m pase? Depi lè m te fin jwenn kat la m bare sou, m panse m te pede gou a. Ok, men apre sa an palan tou, lè w te se jis ou bay manzè kat la. Men nimewo w pa t tonbe efektivman. Non, tonbe monchè non pale so, men te menm vin gen yon bagay ki pase men yo pa t konnen jou m te di w ke m ta pral pote, m te di sa Kenzie pa konnen non m te di m t ap pale a Kenzie men m ta pral pot kat la bay demwazèl la men yo jou a menm manman al kenbe mwen menm avè l kanpe ap pale bwòdè. M di manman pa fè m anyen, m pa fin ret kwè non so kòm li di m. Ok, men an palan tou, lè manman te vin sou rankontre w avèk manzè a, sa manman fè? Manman pran manzè nan kòlèt la avè l san l pa di m anyen. Sa w di ou menm? So, m oblije etone pase ben jan m wè l kenbe l la, m panse ke depi nan wout la l t ap ba l kou bay, kòm li di, kòm manman renmen l so, m pa konn. Pa di. Mwen m p ap ba w manti se mwen m t ap di manman lage l pran m pito. Fè sa m di la. E konsa m t ap di. M p ap ba w manti menm. Love me kanmenm. M p ap ba w manti. M gen kèlke semèn depi m pa pale avèk manzè. Mi, mi, mi. M pa konn se telefòn manzè si oubyen l gate oubyen se vòlè yo vòlè l oubyen se manman l ki pran l nan. Ou wè sa m di w la? M ap rele san pa gen. Manzè li menm. M p ap ba w manti menm. M vrèman santi m tèt. Sa regle nou. Sa k pase timoun? Mèsi. Sanble jan m panse a la wi. Pral kraze yon zòn la wi. Non. M te sot kay Medjine, mwen m pa wè l lakay li. Pandan se tan ou menm ou site non moun sa. Sa fè bon moman depi m pa wè l e m pa tande l tou. M se zanmi w, m pa konnen kòman l ye. M pa rele m pa ka rimanse, telefòn li gen pwoblèm. Telefòn li pa gen anyen non. E rele m rele l, li di m li lakay li, lè m ale m wè l pa la, m pa konn ki kote l soti. M pa wè l. Non, m pa gen okenn pwoblèm avè l. Paske ou konnen, plis m te konn ap pale avè l, li te konn di paran l ap ba l pwoblèm, m pa konnen si paran l t ap mache di l pa vle l sòti. Ta sanble li vin gen yon anpechman m pa ka sòti. Men jis m pa m potko ni. E depi kilè w wè l? M pa ba w manti, sa prèske gen yon mwa depi m pa tande l, depi m pa wè l. E kounya wè m sòti la m t ap gade ki pati m ap gade la epi m jis wè moun nan pase. M wè m gentan wè yo pa wè m, m pa santi si yo te wè m konn ap pale konsa. Aprè sa di m kòman mennaj la ye? Mennaj? Oh! Ebyen ta sanble tout zanmi nou ralo te fè rankont avè m epi m te gen yon zanmi m ki avè m. Ah! E de li w vle pale la? Wi. E zanmi w yo pa wè? Mwen menm m panse ke misye te deja esplike w tout sa l santi pou m. M panse kounye a la m gen kèlke semèn depi m pa wè misye. Men m panse tout bagay te ka oke. Toujou menm soufrans la. Se zanmi m, m panse zanmi m gentan ap revi, m panse mwen menm k ap soufri sèlman. Kòman kisa w soufri a? M kwè Medjine di m konsa, li menm avè w tout bagay. M gentan tout bagay te bon. Pa di m w ap soufri. Medjine pale w de mwen menm? Oh! Medjine, Medjine ap pale m de. Chay sa, m pa ba w manti, m vrèman raz nan moman yo. Sa fè la. Depi m pa tande manzè menm, se pa moun ke menm, m pa ba w manti. E mwen sa m a di baz. Non. Si w imajine lòt jou menm, lè ke m byen frèt chemiz mwen, ti pantalon, Pa di m. ti bagay, ti bagay anndan menm tankou sitwayen bòdè. M pa met anpil chè, m de ti grenn sèlman m mete. E vre? Yo menm, m rive menm pou m ale, m janm m rankontre a manzè menm, m te kontre a Lovemika, m pa sanm kontre a Lovemika, e menm. M te pale a Lovemika di big love. Ah, ou konnen fanm te di ki bòdè bagay, ki bòdè moun te avè l sa? Yo baz, oh, swa mwen pa sonje ki wout ke nou t ap, nou te rankontre, nou t ap pale menm. So, m p ap ba w manti menm, manzè te bèl, genlè manzè gon swen l ap pran kounya, m pa konprann menm non. Pa di m. Li anfòm, So, m p ap ba w pa di m pran nan bouda moun. Non, se afè pa m ou ye sa. An palan tout sa, m di m nan ki zòn ou te wè manzè t ap pase, epi nenpòt jou pou m ka met kontwòl sou manzè. Paske, so, m ba l bous telefòn, m pa ka jwenn, epi m vrèman anvi wè l, epi M pa raple m non men, paske yon kote m ta prale men, so m antre nan yon riyèl, men m rive nan riyèl la, m pa konnen, e nan menm moman an. M te al lakay la, m wè l byen fre, m di l kote w sot la, w kay Kendy m sot, m di kay Kendy, sa di kilè w te sot kay Kendy sa? Li di wi, m di kilè w te byen avè w pou m te al lakay ou, li di wi, m Jis, m te lakay mwen, pandan m jis lakay mwen, epi m fin benyen, m chita, m wè m pa p fè anyen, epi m jis rale, m pran telefòn mwen, m rele l, epi li di m konsa l pral kot yon zanmi li tou prè lakay mwen. M di e vre, epi m jis di m lakay mwen pou kò mwen, m ka jis rive kote m, li di pa gen pwoblèm, li ta byen renmen konn lakay mwen. M ba l enfòmasyon, jis li vini, li vini, te pase yon ti moman, m pa t tèlman rete, aprè sa, li te di m pa vle rete deyò anpil, m pa nan ba l pwoblèm. Jis te fè yon ti tan lakay la vre. Depi lè sa tou, m fin sot lakay mwen an, m pa janm wè l, m pa janm wè l. Aprè de sa, èske w santi ki fason m pale w de mwen, fè w santi ki lwen m? M rankontre avè l, e m pa ka di w si jou a se chans mwen menm. Donk se kòmsi moun sa, moun sa m di la m renmen avè l, m renmen an bon, se kòmsi m konekte avè l. Depi l nan yon zòn, se kòmsi m la tou menm. Yo, depi lè m nan wout la, m santi ke m pral rankontre avè li menm. W ap di konsa, e pawòl pa w ap di sa. Men ou pa konn fanm nan. Ban m di sa menm. Nenpòt jou menm, m ta rankontre avèk manzè menm. Di manzè, di sa pou di manzè pou mwen menm. Di manzè li vrèman manke m, m p ap ba w manti. Se sa m di. Men jis, menm si se tankou e vòlè ta vòlè telefòn li, menm si m pa konnen se pèdi ke telefòn li dwe pèdi. Si w ta wè, jis ba l nimewo m telefòn mwen pou l ban m bri. Ou wè sa m di w la pou m ka pale a manzè. M p ap ba w manti. Talè m ap fin di sa. M p ap ba w manti menm. Jis, si manzè te gentan konn kay mwen epi lè m t ap pale avè l li te reponn mwen, e manzè te konn kay mwen, li te gentan konn kay li, nou t ap chache pou wè kote l ye pou nou rankontre, ou wè sa m di w la. On bagay konsa potko fèt. An pasan menn, ou wè Kendy menn, fò nou chèche konn kote misye ye menn, paske sa fè plizyè jou la, nou gentan gen plizyè semèn depi nou pa wè misye menn. Anben, sa n ap fè? Yo, l ap enpòtan. Ou konn depi lè m di w m te rankontre avèk Kendy a, men depi jou lè bagay demwazèl la avèk manman an, e depi lè sa ke m pa janm wè Kendy. So, m pa ka di w si lè l marye, ou konnen nèg sa yo. M p ap ba w manti, mwen janm wè Kendy a moun li a. Tèlman fòkè nan moman sa yo. Ou renmen a pitit yo jodi w prezante demen w tande w nan. Pase tout, depi m pale telefòn ansanm avè l, yon sèl bagay l ap mande m si m pa wè. M di bon, ou konnen m pa soti, se ou menm pou m ta mande pou li. Oh, ou pa wè Kendy, ou pa wè Kendy. M di non, m pa wè l pase Medjine renmen w anpil anpil. E si w pa renmen Medjine nan betiz w ap pase, li p ap bon pou ou pase jan m wè Medjine al byen fon. M p ap ba w manti. Si se sou kò l ap gade l, pou l konprann ke mwen menm, li ka panse se blag m ap fè. Men, m p ap ba w manti, si l te ka mande Bondye yon zye, kòmsi pou l te kapab wè anndan kè yon moun, li ka vizite kè m pou l wè kisa m ap andire nan kè m pou li, m p ap ba w manti, waw. Li t ap wè mwen menm, kòmsi m prè pou m bay tout mwen menm pou Medjine, e nenpòt sa m rankontre sou wout mwen, m prè pou m resevwa l pou li, paske m renmen l anpil. Li nan sans mwen. E pa gen tout sa m ap fè kòmsi e Medjine ki anfas mwen, m wè l, m ap dòmi, majorite ti vizyon m ap fè se a Medjine. Gen de kote m ap gade, m ap wè pou m ye avèk Medjine san ke kòmsi nou poko al paran, men m p ap ba w manti. Menm Bondye nan syèl la gentan aksepte sa e patisipe nan sa n ap fè e l gentan wè se pa nan betiz m ap pase, se pa yon jwèt. Mwen renmen Medjine anpil. An palan de sa tou, m gen yon bèl ti kesyon pou ou. Jan ke w ap esplike m Medjine renmen m nan, m ta swete ke yon jou pou ta fè kè m kontan pandan m wè w, m ta swete pou m wè w avèk Sam k ap mache, k ap fè bèl ti souri, sa m fyè de li. Gade, m ap bliye si m te gen yon Medjine. Paske, e souri sa m ap bay la, se kòmsi m pa t janm bay Medjine, paske kè m ap kontan. Paske lè zanmi m nan soufrans, m nan soufrans la tou. Si mwen menm m ap rejwi yon jou, m ta swete pou zanmi m nan menm pozisyon menm pou mwen m a zanmi m nou kat la n ap mache, pou m a Medjine epi pou Sam avè w, waw, m p ap ba w manti, m ap santi kòmsi se pòt paradi a ki ouvri, epi mwen menm tou m di, n ap antre nan kat la. Nan maryaj. Ya, yon bagay konsa li ye. Mwen m p ap ba w manti, ou menm w ap di paran mèt te rankontre. E pa menm paran. Love Mika mèt te rankontre m jodi a, li di m demen maryaj. W ap marye? Oh! Pa fè l vre. Yo, m pa di m p ap marye menm, men fèt pèl fò m gen yon matirite kounye a fò m jere. Pase wè imedyatman ke m ta vin gen yon mennaj ke m di m ap marye avè l, so fò nou ta gentan gen yon biznis n ap jere ansanm dekwa pou pa soufri apre maryaj. Sa e bagay ki pi di, ou fin marye, w ap depanse epi demen w tande w grangou. Te m di w koze sa, m pa bliye koze, wè sa m di w la. An menm tan, ou di fò tankou ou gen ti posiblite avan ke w marye. Gen de moun ou rankontre, so, ou pa menm panse a bagay sa yo. Non, ou panse Se avèk maryaj. Se sa k vrè lanmou. M p ap ba w manti, mwen menm. Ou ka jis panse tou, tankou marye a li pi enpòtan. Ou ta renmen pou mwen avèk Sam ansanm. Fòm di manman m tèlman jalou. Jalou manman m nan pa vle di anyen pase se konsa m pa fè l konfyans. M pa fye l ditou nan fòm ni nan stil li m pa renmen l. Ok si m di w m pa renmen l pi gwo peche m fè m renmen l men stil li pa demoutre w ke l on moun. Jan w ap esplike l ou renmen Medjine nan. Men stil pa l pa demoutre m ke li menm li renmen m konsa. M pa fin si de sa. Mwen retire linèt mwen. Paske pawòl sa w di m nan la, ban m di w, pa jije moun sou stil li. Sa ka rive mwen menm m gen yon tanperaman, m gen stil mwen, m pa mache do touni, m toujou abiye kòrèk. Misye gen dwa se yon nèg, gen dwa lè l mete ti mayo l, ti pantalon l la. Sa se stil li, men sa se pa kè l. Sèlman bat pou konnen sa k anndan kè l la. Sa vle di m pa kwè sou abiman, m pa kwè sou konpòteman. Mwen jis kwè nan kè. Men souvan tou paran yo, depi yo wè ti jèn ti gason depi pantalon la konsa, yo kwè nan sa yo gentan pa gen lòt ide. Oh vakabon, moun dejwe men e pa vre se paske yo mal jije. Sa vle di avan w aji. Fòk ou reflechi anvan. Misye ou gen dwa wè misye konsa la, sak pou di w l gen dwa moun de byen pase m, kè l gen dwa pwòp pase m, men pa jije l sou stil li. Mwen menm ou gen dwa wè m gen yon konpòteman, m jis poze m pa nan bri pou l wè misye nan bri. Ou ka panse m pral pran yon moun m pral fè bon vi avè l pandansetan misye ka gen nan kè l li jis gen yon moun pou l fè pi bon vi avè l pase m. Pa jije misye sou stil li. Sa gen dwa se stil li. Avèk ou menm li pral chanje tout ti defo l genyen. Tout stil yo pandan w vin avè l, misye prè pou l chanje tout tanperaman l. Si. Si l te konn fè yon bagay, depi w parèt ou di misye, a m pa apresye sa non. Misye prè. Tout ti erè li te konn komèt, tout sa ki te kapab fè moun nan konn avè l, misye prè pou l kite tout sa yo pou ou. Paske m deja miche ap eksplike l. Si w pa aksepte l, bon m p ap ba w manti, misye ap oblije. Kòman w pral santi w pou yon ti jèn konsa? Li sou ou aprè l ap pale. Tout lari ap pale pou kò l poutèt kisa? Sou konsyans ou. Pandansetan, jan miche ap eksplike m nan, misye di l santi l pa kapab ankò e l oblije di m sa. M di non men pwoblèm m pa ka kontre avè w, m wè kòman m kapab fè. E menm jan tou, se vre, Medjine pa t tèlman kòmsi m ta di li pa fè m soufri, men nan sans misye ap eksplike m nan, jan misye ap di m li ou, se kòmsi misye renmen pase de grenn je nan tèt li. Misye prè pou l bay tout vi l pou ou. M panse w ka eseye konprann li, pa jije l sou stil li avèk ou menm, li pral chanje tanperaman l. Sa m panse de li a, si se pa sa l ye, m ap panse tou. M pa fin di w konsa ke m ap renmen avè l non, m pa di w sa non, men m bay nimewo telefòn ou non. M pa di m ap rele w pou m pale avè w. M panse, piske se sòti ou t ap sòti, se pa t pou di kòmsi se yon kote nou te disponib pou n vin rankontre. Kòm m pa ka fè w fè plis reta sou wout ou, plis telefòn mwen an ka sou mwen. Epi anplis tou, m panse depi w rankontre Medjine, Medjine ap ba w nimewo telefòn mwen. Medjine ap ba w nimewo telefòn mwen pou n ka plis kominike. Paske deja nou se zanmi, m byen apresye w. E mèsi anpil tou, paske w te dakò, jis m te kanpe, w te pran pasyans, ou te pran tan, ou t ap koute m avèk atansyon. M swete ke tout sa m di yo, lè w rive lakay ou, panse sou sa pou mwen. E menm lè ou pa ta twouve l vre, men jis ou mèt fè sa pou mwen. Al panse sou sa aprè, m ta swete sa reyalize pou misye. Paske waw, soufrans la, li pa bon, li rete mal tou lè misye ap soufri. Sa pa menm mwen menm nan soufrans la tou. Depi. Mèsi, enben pa gen pwoblèm, m pa konnen. Sou te sou wout ou, jis m ap gade ti match a mwen menm, m poko prale. Paske m pa ka fè plis reta, m deja konnen kòman paran yo ye. Mèsi. W ap pran nimewo a nan men Medjine epi sa k gen w ap fè. M mande l nimewo a, n ap pale plis sou telefòn paske yon bagay m pral fè, n ap gentan pale. Wi, pa gen pwoblèm. Marye, m pa kwè pou marye, e vre? Mwen, depi se moun m kole a se avè baz, m pap baw manti. Ey, wè depi l di m wi m tou bal bag. Ah, monchè, tou marye sou plas. Menm mwen menm tou, e pa lòt moun m pa jwenn, jis ki ap jwe dèyè m. E pa lòt m wè, se Lovemika m wè, wè sa m di w la non. Pa mèt fache. So, m pap baw manti, manzè vrèman nan sans mwen menm. Pa kyè menm. Apre sa menm, jis n ap priye Bondye epi jis lè m rankontre a manzè, m ap mete l plis cho, wè sa m di w la menm. Jis manzè wè m ap fè twòp bagay nan dèyè l. Se baton pou ba li pou l rive avè w. Ba li baton. M pap fè sa. Dan dan dan, dan dan dan, dan dan dan.